Ya, bueno. ¿Cómo estás? Yo pa bay lanmè ankò, non. ¿Qué? ¿Cómo está mi abuelo? ¿Cómo está? E pa ti bagay m te rete sou bò anba. Non, monchè, li pa la ankò. Yo se llama John Ronald. Se llama? Yo se llama John Ronald. John kisa? Yo se llama John Ronald. Kachai? Kachai? Non, ane sa nou pa fè pitimi ankò. Sa vle di ke pitimi yo, lapli pa tonbe ankò. ¿Qué wea, de qué wea está hablando tú? Bon, sa l ap di la? Kote w sot la ou menm? ¿Tú no entiendes nada? Etienne, Etienne, Etienne se nan kòman, goum, apre lakay li. Ou jwenn yon mòn. Konprann? Escúchame, yo está hablando español. Yo, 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 yo está buscando una hermana. Nou la, e konpè. M salye w pa reponn mòde. Men w antre nan konvèsasyon an. Ki bagay misye ap vin di m la? M salye nou, n ap vin fè kaka bay. M salye nou. Baz, granmoun kòmanse pa ban m sak sou yo. M pa bezwen. Bon, sa m pral fè avè l? Bay, w a tou gen sant w ap vin ban m bay. Kòmanse pa ret sou yo mwen baz. M pa gen anyen non baz. Ou pa gen anyen non. An bon, ap vin fè makak bay, ap vin fè kaka. Bay, bon, pa kraze telefòn mwen. E pa l pale kreyòl. Ou pa kraze telefòn mwen. Bay, mesye, fè kaka tande. M pa fè tèt ou. An, ou pale kreyòl.